E madanm misye kòmsi ke l pwopoze m yon bagay, bagay sa men m bezwen konsèy nan men w. Kòman pwopoze w la, sa vle di? But li vle kòmsi ke m rantre nan relasyon seksyèl ansanm avè l la. Sa w fè? Ti John, Ti John, lage kamera a! Sa fèt frè m? Oh. E m te gentan pase lakay ou a men m pa wè w sa m al kote w lan sa m te wè moun lakay ou yo men yo di w pa la. Sa w gen m pa wè w menm non men. E nèg poze, nèg poze. M wè w siye, m wè w siye, kote w soti konsa a? E m te kapab di w sa m tèlman bezwen w la freo sa m bezwen, m bezwen w anpil, anpil, anpil sa m bezwen w vrèman ijan menm la sa ok. Yo men yon pwoblèm m gen la se yon konsèy m bezwen nan men w. M pa gen kòb non frè m. Non monchè bagay sa m ap jere w, m ap jere w aprè monchè bagay sa m gen kòb m ap jere w. Men pa la menm, pa la menm. Mwen gen kòb se depi lè m soti andeyò pa egzanp nan vil la la. Sa gen, ou pran move nouvèl? Monchè pa move nouvèl m pran non menn. E ou konn frè m nan bagay sa, ou konn frè m nan kòmsi ke, kòmsi li toujou sòti bonè, l antre ta. Sa misye genyen? Kòmsi se pa anyen misye genyen non, men kòmsi e madanm misye k ap ban m yon ti deran. Kòman, li vle mete w deyò? Non, non, non. E madanm misye kòmsi ke l pwopoze m yon bagay, bagay sa men m bezwen konsèy nan men w. Kòman pwopoze w la, sa vle di? But li vle kòmsi ke m rantre nan relasyon seksyèl ansanm avè l la. Sa w fè? M te kapab di paske m poko fè anyen bagay sa, sa k fè kòmsi nan moman m vin mande w konsèy, m mande kisa pou m fè ak kisa pou m pa fè. Eh, konsèy pa m pou ou. M pa pral fè moun rayi w non. Èske n wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?